Woo! Talè, tout bagay k ap fèt la, e kaka k ap fèt, mikwo a pa janm konn. Happy birthday dear. Hi guys, kòman nou ye? Welcome or welcome back sou chèn mwen. It's just lovely, ok? Back ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Jodi an se fèt zanmi m. Happy birthday, Sasa! Happy, happy, happy birthday, Sasa! M pa gentan ba birthday shout out lan, de tout fason, n ap wè, n ap prèske fè menm tout jounen ansanm, but you know my love for you, ok? Ou gentan konnen m renmen w, so. Guys, n ap fè bouyon. Kisa? Piman? Mèsi anpil, ma kòmè. Ou pa fè nou konfyans? Non. Ou pa fè nou konfyans? Oh really? Nou just vin pran w, ou pa konn kote nou pral avè w, ou just la. Si yon moun kote m prale, papa. Kote w prale? Kote w prale? Kote w prale? Kote w ap di w prale? Si m pèdi, se yo menm. Kote w ap di w prale? W ap share location ou? No, that's a good question. Kote w pral di w prale? Wi. Clara annik di w konsa wi, y ap vin pick you up. Valérie pase pran w, ou pa t konnen m ap vin wè m lè pou bouk. Announcement, announcement, y ap di m kòman fè m trust yo wi. M avèk sa, sa pick up mwen lakay mwen, ok? Sa di m sa ap vin pick up mwen. Sa, just la, m pa t konnen si l te la. Ok? So, m avè yo. Right now it's 9:26 a.m. on my birthday. Ok? Alright. You can go in the thing. Huh? I'm gonna go with her. You can go. Happy birthday, girl! So, guys, nou rive kote an. Ok, so, nou va rantre. So cute. So, so, so cute. Woo, guys, nou just nan bèl. She's so beautiful. I love the outfit. Hi. She has two appointments today. That's it. Huh? So stand behind the yellow line. Oh, no one can go in. And then tap your bracelet to the left, so I'll let you in. Right here? The one right above it. You can take a seat on the couch. We're gonna have you fill out paperwork, okay? Rete. Oh, oh, oh. Bagay la bay aspè sa nou t ap di a, wi. Kote y ap check li nan mento. Mezanmi, egzakteman. Kòmsi yo tou pran l la. Nou pa ka fè anyen. Si l gon pwoblèm la, kòman n ap fè? N ap jump over? So are you guys waiting or are you just dropping her off? We're dropping her off. But we're gonna wait for her to, like, go home. Yeah, of course. Okay. E mwen te di sa. Èske l pa poste just, you know, when she's going in, pa sa, just yon ti video and then come out. Yeah, I'm just gonna lè w ap antre. Baby, have fun. I'll see you soon. I didn't know they would let me in. Okay. Oh. Okay. You're gonna have fun with her. M pa ka vlog bòkot zanmi m yo, yo pa pran m serye ditou, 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 ditou. Oh, Jezi! Gad jis kote yon polis vin pull yon moun over. Oh, I have to go to Bank of America. Okay, let's do that. Oh, I have to go to Bank of America. So do we go to Starbucks first or Bank of America first? Whichever one you want to go to first. I'll do Starbucks first, sure. But that's crazy. Anndan la, yo vin pull yon moun over. Hey, that's my baby Valou. Sorry. It's the drive la. Why, do you want to go in? No, I'm okay. Okay, drive through. No, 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 no. Let's up. M pa konn sa modèn non, so ouvè gagann ou. What do we want? Got my drink. Oh God. Got my drinky drink. Yeah. Oh, se vre, so sorry. Okay, guys, so, m ba nou yon ti update. I promise, ou wè, kòm mwen pri, m ap flanke w nan vlog la. Epi m pa p retire. You wanna make fun of me? No, paske l ap make fun of me. You wanna make fun of me? Alright, let's make fun of us. Anyways, guys, m t ap ba nou yon ti update, ok? Nou gentan sot nan Starbucks. M te di nou sa deja? Talè. M santi m te di sa deja. Pa tande w. But, anyways, m sot nan Starbucks, ok? So, m sot achte frappuccino m nan ansanm avèk yon sandwich nan Starbucks m vrèman renmen. Li rele Bacon and Gouda. Try it. Let me know in the comments. I promise you're gonna like it. Oh, and the drink too. It's called, li rele Caramel Ribbon Crunch Frappuccino. Ok? Right here. And then you can come. Oh, okay. Sorry. Okay. Oh, your skin looks so good. Your earrings have been falling out. Huh? You see it? Can you see it? Yes. You see the glow? Okay. So pretty. Turn this side, okay? Thank you so much. Thanks, you too. The glow. You get the birthday glow to you. Yes. Thank you, guys. Yeah, have a good one. Happy birthday. How you feeling? M santi m light. You do? Yeah. Now you liked it? You enjoyed everything? It was bomb as fuck. I mean, as fuck. Yes. Oh. Thank you, baby. I really love your outfit, Sasa. Where'd you get it? Huh? How you feel? Your outfit. I don't recall. Wi. Bon, talè yo pase sou pye w, se yon pwoblèm. Bon, yeah, nou rive, nou pral antre nan restoran, so we're gonna get settled. Apre sa, m ap pran nou back ankò, okay? Oh, I'm gonna show you guys the birthday girl. She's so cute as usual. Sasa, ki laj ou genyen jodi a? Gen 30 an. Ay, fout. Oh, what? Oh, stay right here, stay right here. Sa, lò sa pran kranp. No, just let it go. Go ahead. Hi. Guys, look at this. I don't walk straight. Mezanmi, èske nou ka wè jan m, ban m eseye fè pye m konsa tou. Wait, go do it again. Did you take pictures? No, not yet. Oh, turn around. I like this. The booty is bootykeying. Guys, nou wè jan l bèl? Look at my friends. Tout zanmi m yo bèl mwen menm. I know, right? Bèl? Timoun, kounya, m fèk reyalize m potko janm konekte mikwo a. Kounya nou pral tande m byen. Mikwo m pa t janm konekte. That's crazy. But nou gentan check it. Oh my God! Poukisa n ap anmègde vlogè a konsa menm? Pa fè sa! Pa fè sa! Tout, talè, tout bagay k ap fèt la, e kaka k ap fèt, mikwo a pa janm konekte. Oh, that's... Valè pale m pale a kamera. Wait, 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 wait. No, kòmsi li konekte, but se jis ke nou tande tout son, everything else, like, it's not as clear. Kounya, y ap tande vwa nou byen. Ah, dakò. But y ap konprann, kòmsi YouTuber a fèk kòmanse. Wow! Tankou la bay sa, li pa gon kantite gigabyte li ka pran, tankou pa gen storage li. Paske mwen toujou on. You always talking to No, the SD card, li di w konbyen tan Hours. of vlogging time. But guys, kamera m pral mouri. Kamera vlogè a pral mouri. Vlogè a gen tout pwoblèm. Se pa vre. But anyways, m te tounen nan machin nan pou m al dèyè sandal zanmi m nan pou li, 'cause pye l ap fè l mal, jenou l ap fè l mal, pye l ap fè l mal. Se yon andikap vrèman. Laj la lè l monte. Ou konnen, gon laj w ap monte. So, atche! Yon moun ki prèske gen 32 zan. Where's the shoes? Nou p ap fè joudan ankò, m bliye nou kite. But yeah, m t al pran sandal li pou li, 'cause jenou l ap fè l mal. Paske jan m wè ane sa prale di. Epi nou gen 30 minit toujou pou n tann anvan yo mete nou chita. So. More like 45. So guys, nou vin nan yon ti bar ki nan mitan la, ok? Nou vin nan yon ti... Mon amour. Ah, she's looking at me, she made me shy. But nou vin nan yon bar, nou vin pran drink pandan n ap tann, ok? Ah, pa fè sa, ou renmen zen twòp. Guys, men drink yo. M pral pran yon ti drink. I don't know which one. Oh my God, you gonna drink Kelly porn star, Noel? That's crazy. Vanilla. Oh, actually, m byen anvi eseye l paske li gen passion fruit, epi passion fruit se youn nan savè prefere m. When it comes to drink, bagay sa yo, mwen renmen passion fruit anpil. So maybe I might do passion fruit. You like it? Right? Èske w renmen l? Try it. Damn. Machin drink la, it has so much liquor. Drink lan fò. I do, do you? Yes. One, two, three. E li k ap bwè. Ou pèdi, ou pèdi. Bay, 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 te dwa fè mal, wi. Te dwa fè mal. Good for you, Lanza. Good. Wow. Wa, e li k ap bwè. E li k ap bwè. Non, bwè fris la rèd. Maybe your wild side will Shut up. Mezanmi, de Pa mè sa konn tèt mwen. Guys, m prèske sou la, m pa nou, I mean, m pa prèske sou, but m santi kleren an frape. It's really frape. But, yo poko rele nou toujou, non. Nou still ap tann. Nou gen lòt zanmi nou ki rive, but yo poko rele nou toujou. Yo di kwizin ap fèmen a 9 è, men l pa fè 9 è. Nou wè jan zye m gentan wouj. E de bagay ki fè zye m wouj anpil. Twa bagay. Lè m fin benyen, zye m toujou wouj anpil. I don't know why. Lè m fèk reveye, epi depi m kòmanse bwè. Avè lè l ap. prèske fin konplè, ok, but nou pral antre kounya pou n al manje. Li 9 è, yo te di kichin ap fèmen a 9 è. But y ap prepare tab pou nou kounya, m panse se tab sa la ke yo pral ban nou. Right there. Turn around. Thank you. And accept. Act surprise. Me too. Oh! You are not surprised. You were not surprised enough. Do it again. You were not surprised enough, bitch. Ann ale, vire ankò. Mon amour, mon amour, mon amour. She don't, she's not surprised. Gade, wè, ekip chè a, pi gwo ekip nan mond lan. Wè. Ki ekip sa ye la? 7CL la, motè banyòl la. Milan, Milan, pi gwo ekip nan mond lan. E pou li oubyen pou Kaden? So, nou pral order talè. Okay, so we're gonna start ordering. Non, mwen nan. Everybody's there. Gasou baby, sorry, my phone te mouri. So, yeah. Non, m pa bliye w, mon amour. Never. Thank you. Men pou wè premye fwa granmoun nan. Guys, nou pa ta believe that. 1 èdtan apre, nou still ap tann manje. Nou still poko manje, nou still ap tann manje. Ok? So, I don't know kilè. Oh, shit. Mikwo a pa t konekte, m pa konn si nou tande. Yeah. M pa konn kilè y ap pote manje an pou nou. Yo kòmanse pote drink pou kèk moun sou tab lan, but yo pa pote drink pou nou. Prèske 1 èdtan apre, nou still ap tann manje. And I'm so hungry. Why would you do that? Happy birthday! Is it your birthday too? Yes! Is it your birthday too? Hey! Hey! Shake what your mama gave you. Happy birthday! Thank you. I hope you enjoy. Have fun. I know I will. Yes. You got your drink? Oh, a good old margarita. A good old something passion fruit, but li gou. Oh, it's actually good. Oh, give me that shit. Oh. Madanm. Nou wè dat nou fini an. Kounya resi pral manje. Get me a pair of gloves. As you can see, I'm gonna go eat. Kounya moun yo pote ti pen, e pa de Mezanmi. Production. Di moun yo kòman non sòs seafood la w ap manje an rele. Love Island. Probably. Suicidal la pou di. Yeah. Suicidal timoun an bon kreyòl. Double suicidal. Se double suicidal m ta pral pran. It's too spicy, right? It's not. This is the, This is the best. It's good when it's spicy. This is the best. Rock it, bitches. Okay? This is the best. Atche botche. Okay. When my nose is not running, it's spicy. Yeah. Imajine w manyen bagay sa pa aksidan w al manyen bòbòt ou. Something like that, and I'm not gonna. Exactly, and it's her birthday. She wants to enjoy it. So you enjoying this? Did you get the suicidal oubyen double suicidal la? Happy birthday, dear Sam. Happy birthday to you. Are you one? Are you Are you two? Are you three? Are you four? Are you five? Are you 20? Are you 25? Are you 30? Are you 31? Are you 31? She hates us. Oh, you not? Wow. Ou trè an reta. Did you ask her? But anyways, we're getting free food. Flats, flats. Konnen, vini, talè. Oh, guys, nou wè ki lè l fè la? You see? Minui 1, ok? So, nou pral ale. Si nou pa ta wè ankò, good night. Mèsi paske w te pran san w, pran tan w pou te gade ti vlog sa, ok? Y'all see them? But anyway, si nou pa ta wè ankò, mèsi. Oh, they're saying hi to the vlog. Life well lived. Mèsi paske w te pran san w, pran tan paske w te gade videyo sa, ok? N ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo, ok? Kote m ap pote yon lòt bèl vibe pou nou, yon lòt bèl vlog oubyen yon prank, yon challenge, something. But sou chèn sa, nou vin vibe, nou vin have fun. Bon bagay, bèl bagay, enèji pozitif, bèl vibes. So, that's what we here for. Hi, baby! Ah, bitch!